Ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide kite peyi Dayiti abò yon avyon pou li ale Kiba. Ansyen prezidan an, ebyen, te enfekte avèk kowonaviris. Sanble ke sitiyasyon sante l pa bon e te oblije frete yon avyon ki soti Kiba pou vin chèche prezidan an kote ke li pral resevwa swen nan peyi Kiba. Nouvèl yo te tonbe depi wikenn pase a kote enfòmasyon te fè kwè ke prezidan an, ebyen, te enfekte avèk kowonaviris. Demach t ap fèt o nivo pouvwa a pou wè si prezidan an te kapab jwenn yon paspò an ijans pou l kapab kite peyi Dayiti pou l ale pran swen o Kiba. Ebyen, jodi jedi 24 jen 2021 an, prezidan Jean Bertrand Aristide kite teritwa peyi Dayiti kote ke li pral resevwa swen nan Kiba. E yon ti avyon te vin chèche li nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture lan, jounen jedi 24 jen an, kote prezidan an te genyen yon staff ki akonpaye li, tankou doktè Marie Jeanne Narcisse ki se lidè pati an. Prezidan an te gen lòt moun ansanm avèk li, men li te rive nan ayewopò a bò yon anbilans, e 2 anbilans lan yo transpòte li sou branka epi mete li anndan avyon. Ta sanble ke jan nouvèl yo ta fè kwè la, sante prezidan an ta stab, men sepandan nou pa wè prezidan an tankou yon moun k ap mache pou al pran swen, men pito se yon moun ki ap pote sou yon branka pou li monte avyon an. Li te kouche epi avèk yon chemiz blan sou li, linèt nan zye li, epi yo te mete kach ne pou li kote prezidan an, ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide, ebyen, nan wout pou li rive Kiba kote li pral pran swen ke ka l merite nan kad maladi kowonaviris la. Fò konnen ke kowonaviris la tounen an fòs ann Ayiti pandan ke nan rès pati nan mond lan, e vaksen kont kowonaviris la kòmanse distribye isit Ozetazini pa egzanp, plis konbyen milyon moun deja resevwa dòz vaksen kowonaviris yo. Nan lòt peyi ankò, vaksen yo deja rive, men ann Ayiti, nou wè gen yon remonte de maladi kowonaviris la, ebyen, ki kontinye ap fè dega nan mitan popilasyon an. E maladi a pote ale plizyè moun, e n ap raple tou genyen prezidan jij prensipal kou de kasasyon an ki pèdi lavi li anba pandemi kowonaviris la. N ap vin ak plis detay sou enfòmasyon apwopo de eta sante ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide avèk, ebyen, lòt moun ann Ayiti ke kowonaviris la frape, men toutfwa ki pa rive, ebyen, rekipere anba maladi a. Nou swete ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide bon retablisman e nou swete ke li kapab retounen ann Ayiti an sante. Alò, bonswa zanmi telespektatè, mwen se Arthur Jean Pierre ki pote ti enfòmasyon sa pou ou depi ayewopò entènasyonal, kote ke nou t ap swiv pou egzakteman kòman sitiyasyon an te ye e sou eta sante prezidan Jean Bertrand Aristide ki li menm atrape kowonaviris e oblije al pran swen nan peyi Kiba. Bonswa, n a wè pou yon lòt bilten enfòmasyon sou medya pa w. Babay.